Sa vrèman bon wi, jan m ap gade l la la. Bon. Wi, l vrèman bon, paske ou konn sa k fè m dirije pou m e la pou n vini? E m gen yon patnè m ki te vin la lotrejou, e misye ap di m kòman yo byen resevwa l nan ba la. Ou wè? Ay Santa Teresa. Ok. Sa restaurante La Tia. Wi, la gen pica pollo, la gen tout sòt de bagay ke ou bezwen pou bwè. Ou konprann? Wi. Anpil moun, kilè sa, gen yon pakèt moun ki soti andeyò, epi yo vin isi a, epi m voye yo vin la, yo sèvi yo. Nèg yo felisite m. Ah bon anpil wi frè. Anpil. E pandansetan, pa bliye ke n ap di tou ke nou nan yon moman, nou nan yon faz la, frè Denò, m kontan wi, m sonje non an. Nou nan yon faz la ke nou vle reyalize yon rèv, mwen menm sitou. Paske mwen menm avèk Love, n ap gen pou n marye trè byento. Pandan m nan ba la, m santi li enpòtan pou m tou fè nou konprann pa de sa. M pral di nou sa, sa vle di, m poko gen lye egzakteman, m pako gen jou. Men m di nou sa nan yon fason, lè m di nou l pou n pa sipriz. M tou marenn wi sa w wè. Cheri. Tout bagay sa ki nan fèt la, ah, Se nou ki zanmi e nou konnen. E pa ti rans, e pa ti dan k ap griyen non la, anpil bagay wi la. Oh! Si w di Vedou tou marenn, ebyen sa m ap di? Frè Tenò tou parenn. Epi swiv mwen. Ok. Pa gen pwoblèm, n ap swiv ou. Se bagay ki dwat, nou kwè nou swiv. Ok. E, alò, m santi ke. Sa fè plezi tou. E restoran rete m byen. Restoran sa rete m byen. M ap retounen ankò. Pwochèn fwa, n ap retounen la. N ap retounen ankò. N ap fè lè nesesè. A wi, paske fò m manje yon pica pollo la ankò. Kanmenm, kanmenm. Paske ou di m li bon anpil. Ok. Bon, nou prale. Ok. Nou prale. Nou prale. Se toujou yon plezi. Pou n te vini la, bon. Alò, pwochèn fwa n ap retounen, wi. La w ap jwenn tout. Ebyen, ok. Love. Chéri. M te vrèman apresye legliz nou te ale avan yè a wi. Oh, e mwen menm, ma fille. E vre, m te wè sa, m te wè jan w t ap jwaye, piti. M te byen pase, piti. Ey, an palan de sa, ou konnen chéri te fè kèk foto pou mwen wi. E vre? Wè. Oh, wow. Oh, mwen menm tou wi, m te fè plizyè. E vre? E pa ti bèl non. Wè, mwen pa. Legliz lan vrèman apresye. Oh. M ap toujou kontinye al la wi, sa w wè. Wi, moun la apresye moun. Kounye a la, de mesye sa yo te mache nan menm legliz, youn pa konn lòt. Sa bèl. Wi, wi. Anmwey! Mezanmi. Ou di mari w, mennaj ou ap mennen w legliz. Mwen m di w pa m nan ap mennen m legliz. L gade n al kwaze nan menm legliz. Sa tcheke, love, sa tcheke. M vrèman renmen l, pitit. Ou, an palan de la, ma chérie, m santi vrèman tankou w wè, m te, m pran twò ta. Pou vi sa m wè nou kòmanse pran, m pa konn pou ou, men wè vi sa m ap antreprann kounya ma chérie, m wè waw, m pran l twò ta wi. Wi, paske. Se yon lòt bagay, yon lòt dimansyon, yon lòt level wi. Paske ou konnen pa gen anyen deyò a, ma fille, pa gen anyen deyò a. Ou, lè m legliz la, m santi, gade, m santi love, m pa konn, m pa. Wi, se yon lòt bagay, mezanmi. Tankou si te nan bal nou te la, m te ka blese. Epi moun yo gade yon lòt fason tou, ou pa wè? On sèl nou kòmanse al legliz la, gad kòman moun katye yo gentan. Really? Se sa, depi ou wè ou nan baz, yo gade w yon lòt fason. Kèlkeswa ou pa t ap mennen yon vi ki desejan, men yo gade w yon lòt fason. Osito ke n al legliz, ou wè tout moun yo gentan ap salye nou, felisite tout sa. Wi, felisitasyon. Ya, manman kenbe koutim nan, m pa konnen pou manman baz yo, m pa konnen pou gason. Mwen m pa tande yo non, ou tande moun sa yo, ou toujou tande yo? Mwen menm, m pa tande yo non, sè. M pa tande yo menm. Fò nou kontre yo, wi. fò nou kontre yo. Nou pa ka lage yo konsa. Fò nou al pale avè yo. Omwen yo ta pran menm chemen avè nou, sa. Wi, fò nou di yo sa. Epi tou, fò nou ta pale yo de afè maryaj nou. Menm si yo pa prale. Nou ka di manman baz bagay sa. Wi, n ap di gason m sa la, di manman baz sa, paske m konnen l p ap pa di l sa. Sa e gason m ap voye pou misyon sa ale pou nou. Pitit, manman baz lè tande nou marye, l ap santi l. L ap tou fou. L ap tou fou wi, paske nou te konn bay baz la manje. Tout misye t genyen se Vedou, Vedou, Vedou. Epi lè w vini l ba w 10 000 peso. Ala derespektan. Lè m nan levanjil la, m santi m gou wi, love. Ah, se li k meyè plas, ma fille, li k meyè plas. M pa kache de di w cheri. Ou wè tout teni sa yo, m pral chanje yo, m pa konn pou ou. M ap chanje konplètman. W ap chanje cheri. Wi, paske ou wè prèch pastè a te bay la, li te bon. Oh wi. Li te bon anpil, m apresye l, e sa k fè tou m ap retounen. M ap retounen. Men mesye yo gen gou tou wi. Wi. Anben yo pa ta ka pa gen gou, yo pran de bèl fi tou. Anmwey! M tèlman sezi. Oh, lè m tande y ap mennen m legliz, lè m gade nan menm legliz. Wouyy, mesye sa yo gou. Pa dlo. Ou pa di nou kòman w ye, lè m te pran w, apre depi lè m fin jwenn ou nan lari an, m mennen w lakay mwen, kòman w twouve lakay la? Bon, kanmenm, yon ti jan kanmenm wi. Bon, n ap swiv. Fadou, ou konn poukisa k fè m mennen w la? Ou konnen lakay la, manmi m la, gen de kesyon m pa ka poze w, m di manmi m mwen te zanmi w lontan, m mennen w, ou konprann? Men, m ta renmen konnen, m vle w eksplike m un peu plus kòman ou t ap viv kay matant ou, kòman sa te ye avan m te rankontre avèk ou. Bon, si m pran esplike w, sa ka pran nenpòt 2 jou wi. Avan tou Fadou, m pa ta swete w pran sa mal, byen ke m konnen se yon etap ki te trè difisil nan vi w, men puiske kounye a nou plis ke zanmi, nou se sè, m mèt di, m ta vle konnen, menm lè w pa pran anpil tan, fè yon brèf rezime, sa ap fè m byen, ou konprann sa? Bon, m byen di w. Matant mwen ban m anpil pwoblèm. Ou konnen, depi moun nan kòmanse antre nan granmoun, e pa tout bagay l ap asepte nan men w. Depi moun nan kòmanse antre nan granmoun, e pa tout bagay l ap pran nan men w non. Sa w te konn fè l konsa? Menm yon ti soti m pa ka fè. Fadou, li pa t vle w fè mennaj tou? Anyen menm. Senpleman, se kouche, manje, gad televizyon senpleman. Li kontan. Menm yon mennaj m pa ka genyen, e malaj pou m fè mennaj? Sa w wè nan sa? Ou prèske nan trantèn, ou nan laj sa. Mezanmi Fadou, bagay yo anpil si se jan w di m nan. M kwè ke gen toujou, se vle w pa vle di m, kòm m te di w brèf rezime. Brèf. Alò m pa vle chita sou sa, un peu plus, jis pou m pa kòmsi nwi sante w, ou konprann? Sa w panse si nou ta fè yon ti ale nan restoran, n al manje yon pla? Bon, li t ap enpòtan wi, paske m byen grangou la. Ebyen nou pral? Ebyen. Baby, w ap wè sa n ap fè la, nou prale? Manman, m pa konnen sa n ap fè non. Men telefòn nan ap sone cheri, tande. Alo, be. Oh, kòman w ye cheri? Nou anfòm wi, gras a Dye, ou konnen. M chita sou yon ti plas la wi, be. Ah wi vre, nou pral wè pastè a vre? Ah ok, mwen m ansanm avèk ti zanmi m nan la wi. Vedou. Ah ben ok. Ah ben ok dakò n ap konnen kounya. Ok dakò m al vini n ap rive kote w kounya. Ça va, Fadou? Wi, sa va. Zanmi pa m. Antann tout sa la. Gon djèt voye pou mwen la wi. Kòman sa? Oh. Bon, si e pa tounen, sa m ta fè? Ou konnen, m pa tèlman fè grandyoz, sa vle di ke ou se jèn parèy mwen, m pa ta ka kite w nan lari a, ou konprann sa? Ok. Enpòtan anpil. Paske mwen gon kouzin mwen wi, men mwen pèdi kontak li. Ou gon kouzin ou ki abite isi a? M pa kwè non. M menm bliye nan ki zòn li te di m nan. Men mwen pèdi kontak li. M pèdi kontak li. Men li pa pwoblèm, paske mwen menm sèlman, m pa di m kouzin ou, m sè w, m tout. Ou konprann sa? Rakonte m enpe non. Paske ou pa t vle pale avè m talè de matant ou. Ou pa t di m tout bagay. Bon. Matant mwen an pitit. Mwen k pou lave, mwen k pou fè manje, mwen k pou fè tout bagay nan kay la. Ak tout sa m pa bon. Ou pa konn sa pou fè ak granmoun sa. Li te konn bat ou tou? Bat se rans. Ba w kout chodyè, kout kiyè bwa, tout bagay. Tout bagay. M pa konn kòman m ap fè ak de malèt mwen lakay. Ah malèt, ki malèt sa Fadou? Fadou pa bliye m te gentan di w sa depi lè m te kwaze w la. Ou pa gen pwoblèm sa yo. Ou pa gen pwoblèm malèt. Ti bagay malèt se kite sa kay matant ou an. Ou pa gen pwoblèm malèt ni rad. Ou konprann sa m di w la? M ap jwenn tout bagay. Tout sa w bezwen nèt. Ou wè m poko mennen w nan baz la la. M pral mennen w nan baz, lè m rantre w nan baz, m prezante w avèk manman baz, avèk tout medam yo. Pa enkyete w. Enben. Ou wè ti bagay sa yo Fadou? Se degi yo ye. Ou mèt kwè nan mwen. Believe. Ou konprann? 10 ploute pla manje. Paske w te di m ou grangou. Wi. E m ka ba w nenpòt 10 pla konsa toujou si w ap manje, oke? Oke. Antouka, mèsi Bondye. Manje, manje. Tande, ou konn sa k pase? Li rele m la, wi, li di konsa nou pase kontre avè l la. Mwen menm avè w. Nou pral kontre ankò kot pastè, ou konn sonje li te di l ap pral kot pastè a? Nou pral kot pastè a avè nou? Wi. Tande, n al kontre avè l. Wi, ann ale non. Fadou, ou satisfè de manje a? W ap manje ankò? Non, sa va. Ou si? Sa va. Ou pa timid? Non, pouki? Bon, deja sè m deja, s on zanmi w ye pou mwen, s on sè w ye pou mwen, nan ki timid m ye ankò? Sa bèl. Bon, anfen, eskize m. Alo? M pa pli mal non, e ou menm kòman w ye? Ah, pa di sa. M ap rantre nan baz la. M ap vini touswit, oke? Ou pa bezwen enkyete w, mèt tann mwen la, m ap vini. Ya, m gen sipriz pou ou. M p ap ka di w, m di w sipriz, kounye a w ap tann. Pa gen pwoblèm, n ap vini. Ya. Monchè m sezi wi. M sezi wi mwen menm. Paske lè m ap gade mwen menm m pa t janm konn wè w legliz la. Monchè, m legliz la. Men m ret anba a, m pa parèt tèlman devan. Ou pa parèt devan avèk fasilite. Non. Mwen tou anndan m pa konn se lè w mache. Ou konnen mwen prèske m manke wont devan medam yo wi. Tèt chaje. Non, nou pa t ap wont. Sa vle di ke e konsa bagay yo fèt. Mwen m ret dèyè m pa janm pran devan. Se lè m gade m wè mesye, m di bwa pa e la frè Tenò mache mesye. E m pa t di sa, m pa t di Love sa. Love pa t konnen. Alevwa tou pou l ta gentan di Vedou sa. Ou konnen m pa sou sèvis. Non, si m te sou sèvis, anpil moun legliz la t ap rekonèt mwen. M pa sou sèvis legliz la. Sa fè m manke rekonèt yo, ou konprann? M konprann sa. Monchè, sa vrèman bon wi. Men wè, monchè, an palan de sa, medam yo t ap esplike m mwen menm. Alò, lè Love pale m de zanmi l nan Vedou, li di m ke yo gen yon baz yo mache. Se yon gwo kou nou fè la wi frè. Se Bondye t desann sou latè. Pou nou vin rache timoun sa yo nan lye tenèb sa a pou nou rantre yo nan limyè a. Medam sa yo te la, pa t gen chape pou yo menm non. Menm santi yo kòmanse chanje, menm langaj yo. Gon chanjman ki fèt. Pawòl la, se si quelqu'un est en Christ, elle est une nouvelle créature réellement. M santi sa. M santi l. Wi. Bèl travay. Paske kote medam sa yo te ye a la, se pa t nou menm ki te vin retire yo la, vi yo t ap mennen a la, move vi nèt. Movèz vi. Paske lè Vedou chita la pa rakonte m, e li menm se pa li menm ki chwazi fè l. Ou konprann? E pa li menm non. E pa li menm ki chwazi fè l. Mwen lè Love ap esplike m sa, mwen yon ti kal pou m kriye. Bagay la te di madanm. Monchè, an palan de sa rankont nou te fè a, sa vrèman bèl. E se la tou m te vin fè konesans avè w, sa te vrèman bon. Li te frè m, m te renmen l anpil. M kontan, m kontan wi medam yo reyini. M te byen renmen kwaze avè w tou, ou konprann? Paske retire nou retire medam sa yo kote yo ye a la. Monchè. Bon bagay. E tenèb a la limyè, pa yon bagay piti non frè. E gen pwofi k ap fèt dèyè. Gen anpil pwofi, gen anpil sipriz ki sere pou medam yo. Mwen menm m pa ba w manti frè, m pa nan anpil jou ankò non, m pral marye wi. Monchè m t ap byen kontan. M t ap byen kontan pou m fè dam sa wè tray t ap fè medam yo pase a. Wi, wi. Li pral wè medam yo madan marye yo ye. Wi. Monchè men sa, mwen pral di w yon bagay. M apèn rele Love la. Li di m konsa ke li ansanm avèk Vedou, zanmi m nan. Yo ansanm la. Kisa l ye? M te gen m al kay pastè Moïse. Yon pastè ki zanmi m nan. E li menm m toujou fè etid biblik avè l. Mwen konn sa l te di m Bondye ak tout se zanmi yo ap prezante nou. E m sot rele l la, li di m li ansanm avè l. Yo nan wout, y ap vini la. Yo nan wout, y ap vini la. N ap tann yo. N ap oblije tann yo. N ap oblije tann yo kanmenm. Sa ke m pwopoze, depi yo parèt la, n ap tou ale kay pastè Moïse. N ap tou, wi, n ap tou ale. Tou ale. Paske fò medam yo antre fran nan levanjil la, paske ou konnen Satan tèlman pwisan. Pitit, se yon batay wi. Paske Bondye a tou pwisan, Satan pwisan. Se yon batay wi frè Tenò. N ap gen viktwa kanmenm. Ban m gade kote yo ye toujou. Pastè te di m konsa depi m desann machin nan la, e depi m rive bò ti plas la la, m ap jwenn e m ap jwenn lakay li. E depi m pran ti wout tè sa, m panse sa. E li di m nenpòt timoun mwen jwenn nan zòn nan la, m panse ke l ap di m kote pastè Moïse rete. Lontan m pa wè pastè sa. A bagay ko bagay vini sa bay pwoblèm. Tèt chaje. Mwen m wè si m te ka jwenn li e plas la, mwen m ta jwenn yon timoun la ki pou te ka di m ki kote m ap jwenn pastè. Paske m nan misyon la, li gen anpil bagay ke l pral fè la, li di m gen moun yo pral marye, fò fè fòmasyon pou yo. Tèt chaje, sa m ta fè la? Men sa m ta fè, m ta rele pastè, ban m rele pastè. Alo pastè Moïse? Wi, se Dyak Edi, Dyak frè Edi. Wi pastè. E mwen deja sou plas la, m deja fin desann machin nan, mwen sou plas la, mwen prèske rive lakay ou la. M sou plas la, m pa konnen e nan ki direksyon espesyal ke ou ye. Paske m gentan sou plas la, e ou te di m se nan Tolo Mazòt la ke w rete, men m pa konnen zòn nan fin byen konprann. E ou ka voye yon timoun vin tann ou sou plas la pastè. Enben oke pa gen pwoblèm m ap tann ou sou plas la. Ya. Wi, wi. M sou plas la deja wi. Wi m sou plas la. An, enben oke, nan kèlke minit w ap gentan rive. Enben pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou sou plas la. M pral chita la sou youn nan chèz yo epi m ap tann ou, ou kapab vin chèche m. Enben ok pastè, pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Ya, pa gen pwoblèm. Mesye, depi dat m pa wè pastè sa. Pastè a fin granmoun nèt wi. M pral wè pastè sa la. Li fin granmoun nèt, menm yon grenn cheve nwa l p ap gen nan tèt li. Tèt chaje. Wi fò n ale. Fò n ale paske de tout fason. Oh! Kòman nou ye? Kòman nou ye amò? Kòman sa ye? Nou anfòm, nou anfòm. Bonswa madam. Mezanmi! Kòman nou fè tout tan sa a nou pa vini? Se lontan, ebyen kounye a nou p ap gentan ale non kay pastè a. Men pa kont, Ou konnen ke depi lotrejou m te di w sa, ou te rankontre avèk pastè a. Kote ou jwenn Vedou? Nou te tou ansanm? Wi, nou te kote yo kot l ap pale. Oh, vrèman bon. Se bèl okazyon. Wi, kounye a li prale ansanm avè nou. Paske ou konnen, m t ap pale a pastè Moïse lotrejou. Li te mande fòk mwen te mennen fiyèt lan ba li. Ou konprann? Jis konnen, se yon pèsonaj, moun ansyen sa yo, ou konnen. Li enpòtan pou m tande mo. Fò w ta tande li. Pou m tande mo moun sa yo, paske nou menm nou konnen jan m ap di w la. Se jèn nou ye. Nan lòt jou k ap vini an, maryaj mwen. Bagay klè li ye. E maryaj mwen. Fè maryaj la? Non, li gen bon mo, mo l pral ba nou. Mo de konsèy, kòman n ap bagay, alò, li menm ki gentan di nou sou kisa l pral pale. Ou konprann? Ebyen, men kisa n ap fè, ke pou lè ke l ye la, nou p ap gentan ale. N ap planifye pou demen si Dye vle. Demen si Dye vle, demen si Dye vle. M ap rele pastè, m pral rele l, epi demen si Dye vle nou a ale. Wi, demen si Dye vle. Pa vre? Enben sa n ap fè, bon, piske nou vin anreta, e pa mwen menm non. M pa koupab non mwen menm. Ebyen, ann ale non, n ap pran, n ap pran, n al deyò. N ap sòti.